Bonswa tout moun. Non m se avoka Bianca. M se yon avoka imigrasyon Boston. Mwen ede moun jwenn kat rezidans, azil. Mwen ede moun vin tounen sitwayen ameriken, avèk mwen ede moun nan depòtasyon. Si nou ta gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele m nan 508 942 74 97. Nou mèt rele m nan telefòn oubyen nou mèt voye mesaj pou mwen nan WhatsApp. Videyo sa mwen fè pou nou jodi a, se pou m te reponn yon kesyon enpe moun te mande m, enpe moun te vle konnen kijan pwosès lan pase lè w ap aplike pou kat rezidans nan men fanmi w. So, m ap fè videyo sa pou moun k ap aplike pou kat rezidans nan men mari yo oubyen madanm yo, kijan pwosès lan ale. So, premyeman, lè n ap fil pou moun yo, lè n ap eseye jwenn kat rezidans Etazini, se pa tout moun ki ka jwenn kat rezidans yo Etazini. So, si w ap fil pou madanm ou oubyen mesye w, epi ou genyen kat rezidans, madanm ou oubyen mesye w lan p ap ka jwenn kat rezidans lan Etazini. Fò yo retounen Ayiti. Sèl jan ke ou ka jwenn kat rezidans ou Etazini, se si ou marye avèk yon sitwayen ameriken. So, si ou marye avèk yon sitwayen ameriken, epi ou te antre Etazini legalman, si ou te antre avèk viza, oubyen si ou te antre san papye, imigrasyon te pèmèt ou antre avèk yon dokiman parole, donk yo te ba w yon I-94, w ap ka aplike pou jwenn kat rezidans ou isi. Sèl jan ou p ap ka jwenn kat rezidans ou isi, si w marye avèk yon sitwayen ameriken epi w te antre ilegalman, se si ou gen yon pwoblèm ki pa pèmèt ou jwenn kat rezidans lan isi. Pa egzanp, si ou fè enpe krim, tankou ou vann dwòg, bagay konsa, sa ap anpeche w jwenn kat rezidans lan isi. So, si w marye avèk yon moun ki yon sitwayen ameriken, epi w te antre legalman, oubyen imigrasyon te pèmèt ou antre, yo ba w I-94, avèk, si w pa gen okenn pwoblèm ki anpeche w jwenn kat rezidans, ou ka jwenn kat rezidans lan isi. So, ou kòmanse pwosès lan, ou fil tout fòm imigrasyon yo, kòmanse fevriye, 24 fevriye, tout fòm yo chanje, tout pwosès lan chanje, paske nou gen chaj piblik, so gen anpil moun ki afekte de chaj piblik lan, so fò w fil tout fòm yo, fò w byen ranpli fòm yo, fò w byen voye tout enfòmasyon ke yo mande. Epi apre sa, 2, 3 semèn apre ou voye aplikasyon w ale nan imigrasyon, w ap jwenn yon resi ki di w ke yo aksepte aplikasyon an. Aksepte pa vle di ke yo apwouve aplikasyon an. Si yo voye yon resi pou di w ke yo aksepte aplikasyon an, sa vle di ke ou voye tout dokiman yo byen, tout enfòmasyon yo te bezwen nan men w lan, kounye a yo jwenn li, so yo aksepte aplikasyon an. 2, 3 semèn apre sa, w ap jwenn yon lòt resi ki ap ba w yon anprent pou al fè fingerprint biometric. W ap pral fè DNA w yo. So, w pral fè foto, w pral fè fingerprint, bagay konsa. Apre sa, fò w ret tann kat travay lan. Lontan, yo te konn bay kat travay lan prèske 1 oubyen 2 mwa apre ou voye tout fòm yo ale, yo pa fè sa ankò. Kounye a, yo fè w tann jistan, yo fè w tann prèske yon semèn, 2 semèn konsa avan ou gen entèvyou lan pou kat rezidans lan, se lè sa yo ba ou kat travay lan kounye a. Men pandan se tan, si w gen plis enfòmasyon ou vle voye nan imigrasyon, tankou si w gen foto, si w gen kanè bank, kanè chèk, bagay konsa ou vle voye nan imigrasyon, ou ka itilize tan sa pou kòmanse rasanble tout dokiman yo. Epi si w ap travay avèk yon avoka, tankou mwen menm, sa m konn fè pou kliyan mwen yo, mwen ede yo prepare pou entèvyou yo, paske entèvyou yo pi long kounye a, yo pi difisil. So mwen travay avèk kliyan mwen yo pou yo ka byen prepare pou entèvyou yo. Kounye a, gen de fwa imigrasyon konn mande pou plis enfòmasyon sou dosye w lan. So yo konn voye yon dokiman ki rele, tankou y ap mande w pou plis enfòmasyon. Epi lè w jwenn lèt sa yo, si w pa konn kisa k nan lèt lan, oubyen si w pa konn kijan pou reponn lèt lan, travay avèk yon avoka pou reponn lèt lan pou ou. Paske gen de fwa, si w pa reponn lèt lan alè, y ap ba w refi, epi si w pa gen okenn lòt estatis, y ap tou mete w nan depòtasyon. So, lè yo voye lèt sa pou ou, se pou w reponn yo alè, paske yo konn ba ou 30 jou oubyen 60 jou sèlman pou w ka reponn lèt nan imigrasyon. Apre sa, w ap just tann entèvyou lan. Gen de fwa, moun konn fè medikal yo avan yo voye aplikasyon ale, Men gen enpe moun ki pa gen tan pou yo fè medikal lan anvan yo vle voye aplikasyon an ale. Pa gen okenn pwoblèm, ou ka voye aplikasyon yo san medikal lan. Imigrasyon ap just voye yon lèt pou ou ki di ke ou pa t voye medikal lan, epi ou ka just pote li ale nan entèvyou lan, lè w al jwenn imigrasyon nan entèvyou lan. Apre sa, ou fè entèvyou lan. Si tout bagay pase byen, y ap ba ou, y ap apwouve aplikasyon an, y ap ba ou kat rezidans lan. Si w te marye avèk sitwayen ameriken an pou mwens ke 2 zan, lè w te fil aplikasyon an, y ap ba ou yon kat rezidans pou 2 zan. Si ou te marye pou plis ke 2 zan, lè w te fil, y ap ba ou yon kat rezidans pou 10 an. Epi gen de fwa moun konn fil pou moun, epi aplikasyon konn pran twòp tan. So, gen de fwa moun konn fil, epi 2 zan, 3 zan pase, yo poko jwenn kat rezidans, yo poko gen yon entèvyou ditou. Lè konsa, lè yo vin resi jwenn entèvyou lan, yo, si w marye toujou, y ap just ba ou yon kat rezidans 10 an. So, si yo ba ou yon kat rezidans 2 zan, nan 2 zan, pou anvan kat rezidans ou an ekspire, 90 jou anvan kat rezidans lan ekspire, ou dwe voye yon lòt aplikasyon ale pou yo ka ba ou yon kat rezidans 10 an. So, e sa ki pwosès lan. Si yo ba ou refi, yo di ou ke yo p ap ba ou kat rezidans lan, y ap voye yon lèt pou ou, pou yo di ou ki rezon. Oubyen gen de fwa yo konn fè, yo bezwen fè plis envestigasyon, yo bezwen plis enfòmasyon sou dosye w lan. So, y ap di ou sa, y ap voye yon lèt pou ou ki pou di ou pou ki rezon yo pa ba ou kat rezidans lan jodi a, ki lòt enfòmasyon yo bezwen nan men ou, epi pou ale pou tann, pou wè sa k ap pase. So, m swete ke videyo sa ede nou. M te just vle reponn kesyon sa enpe moun te poze mwen semèn pase. So, m te just vle eksplike kijan pwosès lan ye lè w ap eseye jwenn yon kat rezidans nan yon men mari w oubyen madanm ou Etazini. So, silvouplè, pataje videyo sa avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, avèk tout moun ou kwè ke ki ta renmen videyo sa, ki ta bezwen enfòmasyon ki nan videyo sa. Si ou gen okenn lòt kesyon, ou ta vle m pale sou yo sou videyo, oubyen si ou ta gen yon kesyon sou dosye w lan, ou ta vle travay avèk mwen, ou ta vle fè yon konsiltasyon avèk mwen, ou mèt rele m nan 508 942 74 97. Mèsi.